Pa pase sou videyo sa a san w pa gade l. Sitou si w se yon moun ki fèk vini Ozetazini. Anvan m esplike nou sa k pase nan videyo sa ki vrèman tris, ban m prezante nou. Non pa m se Samedi Multi Service LLC, jodi an 31 desanm 2023, dènye jou nan ane a. Videyo sa pral sèvi yon pakèt nan nou pou tout 2024, 2025, 2027, 2028 jiska 2030. Si nou gade videyo sa anpil nan nou. So m ap prezante m, non pa m se Samedi Multi Service LLC, nou bay sèvis fil kat travay, travel document, TPS, e se nan Samedi Multi Service LLC nou gen transportation service. Ou menm k ap viv Boston ki bezwen sèvis transpò prive, ou ka toujou kontakte nou. Ou menm ki bezwen al renouvle paspò ou Boston, Connecticut, Rhode Island e New Jersey, ou ka toujou kontakte nou nan 781 866 62 35. Ok, ann ale. Jèn gason sa gen sèlman 18 ane, li se yon Gwatemaltèk. Sa vle di misye sòti Gwatemala. So misye vini isit, l ap viv nan state Florida. E se si misye pa pale espanyòl. Peyi l pale espanyòl, peyi l pale tankou de lang, ansyen lang zansèt yo, sa vle di lè n pale ansyen lang endijèn yo, epi peyi l pale espanyòl tou. Men misye pa tèlman tande espanyòl, misye tande lòt lang nan. Men sa ki vin pase, 24 ou 25 desanm, misye kanpe bò yon otèl, li genlè t ap tann zanmi l pou yo al distrè yo, pou yo ale pase fèt la. Ebyen, gon polis ki detèmine misye parèt sispèk, polis lan vini, li poze misye kesyon. Erezman, misye pa pale espanyòl. Dezyèmman, misye pale yon lang ke polis lan pa konprann. Twazyèmman, misye pa dakò yo arete l. Sa vle di, lefètke polis kanpe m, mwen pa pale espanyòl, mwen pa pale lang anglè a, epi lè polis la detèmine ke fòk li arete m, epi m ap fè rebèl, oswa m ap fòse mwen di non, yo p ap arete m, jiskaske polis la rive rele bakòp, epi lè bakòp vini, yo arete w kanmenm. Youn nan bagay m pa ka konprann isit, se lè moun nan ap fè rebèl a chèf lan, se ke le ou la fason yo prale avè l. Pandansetan, pandan l ap fè rebèl la, pandan l ap fè gwo nèg la, pandan l ap esplike lwa l la, li gen konn viktim, li konn gentan pran plizyè bal, li konn gentan pran plizyè chaplèt, li konn menm gentan viktim anvan l deside ale. Lè konsa m wè se bagay makak. So, biznis sa pa biznis mwen, so m pa rantre ladan. Kounye a sa ki vin pase, dèske yo vin fè fòs a misye pou yo resi arete l. Imajine w konn wè se tankou w ap anmède yon bèbè ki pa pale, lè l vin nève, li ka kraze yon peyi. Enben se menm jan, misye pa wè kisa l fè, ki ak li mennen, epi pou l wè yo vin arete l konsa, ebyen misye deraye jiskaske se lòt bakòp yo rele ki pèmèt yo vin arete misye. Ebyen, premye ofisye ki te kanpe sou liy nan ki t ap eseye arete misye an paske li te wè l sanble yon moun ki sispèk, ebyen polisye sa vin fè yon kriz kadyak, li mouri. Ebyen, yo vin bay misye chaj lan, se li menm ki koz polisye a mouri e ki gen posiblite pou l pase rès vi l nan prizon. Guys, m ap gade videyo a, m di, si m pa ta pataje l sou paj mwen, m konnen ki gon pakèt nouvo moun ki fèk vini Ozetazini, m t ap mechan anpil. E si w pa mechan, fòk ou pataje l pou yon lòt moun wè. Kisa m vle di nou, guys? Isit Ozetazini, se yon peyi ki gen anpil lwa. E mwen menm, majorite sa m aprann de li, mwen aprann yo sou Google. Menm jan ou menm ou pa gen tan pou fè rechèch sou yo, men m aprann yo sou Google. Avèk kèk videyo moun pataje sa ki rive yo, m pran san m pou m gade yo. Menm si yo an anglè, m gade yo paske m ap konprann anpil mo ladan yo. E m ap pran anpil tan pou m gade yo pou m eseye konprann yo. Kisa m vle di w? Ou menm ki fèk vini Ozetazini, dèfwa w konn ap gade yon ta de videyo kote nou wè blak ameriken, nou konnen moun sa yo se de moun ki trè sovaj. Se moun sa yo menm yo konn lalwa. E se si moun sa menm si y ap fè yon kaka, depi se yon blan ki di yo y ap fè kaka, yo estime blan se yon rasis. Kisa m vle fè w konprann? Ou menm ki fèk vini isit lan, toujou pridan. Mwen menm m sonje 2 fwa polis kanpe m. Premyeman polis te kanpe m paske jan li detèmine m se yon moun ki sispèk. E chans mwen, m te gen tout afè m an règ. Polis la mande m tout afè m, mwen ba li l. Gen moun, lè l mande m nan, gen moun k ap di m konsa, m te sipoze mande polis la poukisa l kanpe m, pou ki rezon, ki dis, ki dat, se sa lalwa di. Wi, m konprann se sa lalwa di, men pa bliye, m pa pale anglè. Pou m poze kesyon polis la tout kesyon sa lè l te kanpe m nan, m t ap mande l pou l ban m yon entèprèt. Entèprèt lan ta pral pran tan dis dat. E se si li te ka estime moun nan pase yon move nwit a madanm ni a pitit li, li twouve sa s on frekansite dis dat, sitou pa menm pale dis dat ou s on imigran k fèk vini, l ap kalkile tout bagay sa, sa te ka fè w gentan pase yon move moman. M pa bezwen konnen ki tan yon kes ta pral, ou ta pral ouvri yon kes pou l pran tan, pou soul, pou dis dat, men si w te viktim, ou te viktim nèt. M pa bezwen konn konbyen kòb yo t ap ba w. Se menm jan, lè yon moun ap fè rezistans a yon polis, li fiziye w, li mèt te domaje w, li pran prizon, ou mouri, ou mouri nèt. Kisa m vle di w pa la? Videyo sa m fè, m vle di w, si w fèk vini Ozetazini, fè respè w. Si w fèk vini, w ap gade videyo moun k ap pale ki konn lwa yo, men anvan w pale de konn lwa w la, al lekòl pale anglè anvan pou w ka defann tèt ou. pi rapid. Se pa di m di w si w pa konn pale anglè pou w pa defann tèt ou. Paske m konnen anpil nan nou renmen koupe, nou renmen jije san nou pa tande byen. Men, m t ap konseye w, gen de bagay, gen de nan obstak, gen de nan sikonstans ou ye, se just rete kalm, just mete w pase. Youn nan bagay pou konnen, gen tout kategori moun ki vin Ozetazini. Gen moun se touris yo vin fè, gen moun se lavi yo vin chache. Gen moun se pou afè pa bon yo vin la. Gen moun se pou oligan yo vin la. Gen moun se mawon yo vin mawon. Gen moun ki konsidere isit la se la pou l mouri, se vil li ye, se lakay li li ye. So, mwen vle w konnen ke konn nan ki kategori ou ye. M fè videyo sa, m panse l ap sèvi nou pakèt nan nou nan 2024 la. Kisa m vle di? Kèlkeswa sitiyasyon w ye an, ki anfas lòd yo isit ki kab di w polis, kèlkeswa bagay, kot etc. Toujou mete w kalm, pa mete w awogan, pa mete w sovaj, menm jan yon pakèt moun ou konn wè k ap fè isi a. Majorite nan yo, yo plen fanmi pou defann yo. Majorite nan yo, yo plen avoka pou defann yo. Yo gen kòb pou yo peye yon kes pou defann yo. Ou menm, konnen se imigran yo vin la pou afè pa bon. Konnen w vin la, se pou afè pa bon, se pitit malerèz ou ye. Dayè gen fanmi k pa vle wè w isit la paske rèv yo se pa pou w te la. So kisa m vle di w, ou menm ki vini ansan isit lan, fè anpil pridan. M swete nou yon bòn ane 2024, menm jan nou te pase l 2023. M renmen nou anpil guys, I love you so much. Pa bliye abòne epi pataje videyo sa guys.